Yo toujou di depi se fi, fi renmen achte. Fi se wè pou l pa wè pou l pa achte. Ebyen jodi a la mes amours, sa se nou menm ki te fè yon kòmand kote ke nou te fè kòmand yon chodyè, nou te wè chodyè a, nou te wè ji a, kote ke nou te renmen l, nou te fè kòmand lan. Ebyen jodi a yo pote l pou nou, nou vin ouvri l ansanm avèk mwen pou nou kapab wè kisa ki anndan l. Èske sa m te chwazi a, si se li menm yo voye pou mwen. Ann al ouvri l ansanm avèk mwen mes amours pou nou kapab wè kòman sa ye. Ok mes amours, la nou kapab wè la nan bwat la li make l gen 20 pyès ladan l. Ebyen nou pral ouvri l pou nou wè èske se 20 pyès la l genyen vre. La nou kapab wè yo te make li genyen 2 lous sa yo. Li gen sa, mwen montre pou nou kapab wè. Li genyen 2 sa yo, 2 louch ki se sa yo an premye. Epi genyen sa ankò, nou kapab wè ki gen sa. Sa e pou lè w ap fè, alò, kòman pwa, nou kapab wè. Epi, oh, sorry. Epi, nou kapab wè l gen yon lòt ankò lè w ap fè ze pou kapab pran. Epi, mwen ap retire, wi, wi. Ok. Sa ki sa ye? Sa se pou si lè w ap fè, kòm si w gen pizza ou di mwens w ap fè ti gato pou mete anba fou pou kapab fè l, ok? Epi, li ti jan lou. M renmen koulè a mes amours. M vrèman renmen koulè. Koulè wouj se yon koulè ke m renmen anpil. Sa se lè w kòm si w ap netwaye vyann, ou kapab mete yon ti dlo cho ladan pou kapab tranpe vyann nan. Nou kapab wè l bèl koulè. M renmen anba jan anba fèt la. M renmen l. Ok. M renmen koulè yo anpil. Epi, sa, sa se yon lòt. Èske nou, tout gen kouvèti? Sa se yon lòt ankò. Si ou bezwen fè, kòm si lè w ap fè labouyi, ou bezwen fè yon ti pwa. Si w pa anpil nan kay la, ou kapab fè yon ti sòs pwa ladan tou piti. Ok? Nou pa bezwen sa. Epi, oh, Ok, sa se yon lòt bon ban mwen. Sa se yon bonm kote ke ou ka fè sòs pwa ladan tou, oubyen diri, sa depan de ou menm. Ok, ou kapab fè sa ou vle. M vrèman renmen koulè yo. Èske m fè yon bon acha, mezanmi? Èske koulè yo bèl? Bon, m vrèman renmen koulè a. Li vrèman bèl. Epi sa se kouvèti yo. Yo gen kouvèti tou. Ou kapab wè. Sa se kouvèti ti piti a. Ok. Genyen toujou, mezanmi. Se 20 pyès yo te make. Sa se yon pwalon kote ke si ou ap fri ze, ok, ou kapab fri ze a ladan l, kèlkeswa. Ou ap fri vyann, ou kapab fri l ladan l. Ze oubyen vyann, kèlkeswa sa w ap fè a, ou kapab fri l ladan l. Epi sa se yon ti piti tou, si ou pa, kòm si se yon grenn ze, oh, m renmen anba sa nèt. Si se yon grenn ze w ap fri, ou kapab fri l ladan, ou pa bezwen al pran gwo, gwo lòt la pou kapab fri ze a. Ou ka fri ze a sèlman nan sa. Yon sèl grenn ze ou kapab fri l ladan l. Sa li menm, sa se lè w ap fè pizza. Ok? Sa se lè w ap fè pizza, kòm si ou kapab mete pizza. Si w pa vle fè pizza nan fou, ou kapab fè l nan dife deyò, ok? Vrèman enteresan. Ou, m renmen koulè yo, m renmen anba, jan anba yo fèt la. Nou kapab wè, mes amours. Sa sanble avèk yon, kòman yo konn rele? Tiwèl. Sa sanble avèk yon tiwèl. Gen toujou, mes amours. Epi, sa se ankò bagay pou fri vyann. Oh, gen lè gen plis nan bagay sa. Bagay pou fri vyann sa. Tout gen kouvèti. gen kouvèti. M renmen bagay ki gen kouvèti, chodyè ki gen kouvèti. Rete yon dènye, m panse se sa ki pi gwo a, men kouvèti sa pi gwo, m panse se dènye a ki rete la. Men li mes amours. Waw! Oh my God! M jis renmen, m renmen yo. M renmen koulè a. M te wè koulè wouj, te genyen ble tou, men m jis renmen koulè wouj. Koulè wouj, se koulè prefere m. M renmen koulè a. Sa ou kapab fè diri ladan tou, ou kapab fè sòs ladan tou, sa depan de ou menm. Ou kapab fè diri, ok, spaghetti, kapab fè tout sa. M renmen koulè a anpil, anpil, anpil. Bon, gad si pa gen ankò. Oh, oh, m panse l fini. Gade chodyè moun yo voye ban mwen. Oh, oh. Gen toujou, wi, mes amours, gade. Gen toujou nenpòt. Oh! Ban m mete yo la pou moun yo kapab wè. Yon pakèt chodyè. M pa achte yon pakèt kòb non. M ap mete tout nan kouvèti yo, apre sa m pral montre nou. Mete tout atè a la pou mwen, sista. Pou m kapab montre moun yo. Mete tout, ou kapab mete yo atè a. M pral montre moun yo. Bon. Bon, men si pa gen ankò, li fini. Nou kapab wè la, jan l te ye nan bwat la, sa se bwat la, nou kapab wè. Koulè a vrèman bèl, ok. Koulè a vrèman bèl. Bon, men 20 pyès li gen ladan l. Vrèman bèl, mwen renmen. Mwen satisfè. Èske mes amours, mwen fè yon bèl acha? Ban m montre nou. Ban m mete nou sou sa pou nou kapab wè. Ouh. Tout sa se Tout sa se acha, ok. Mwen renmen koulè yo, mwen renmen. Tout gen kouvèti. Nou kapab wè la. Men, ok. Oh my God, m pa piga yo tonbe non pou bay mwen vin kraze. Antouka, mes amours, se w pral di nou, èske nou fè yon bon acha? Èske nou chwazi yon bèl koulè? Pou mwen menm, koulè a gen dwa bèl, men konsa tou, pou ou menm li gen dwa pa bèl, paske chak moun gen koulè pa yo. Mwen menm, koulè pa m se wouj. E ou menm, ki koulè pa w ye? W ap kite pou nou nan kòmantè a pou di nou èske nou fè yon bon acha, ok? Nou salye tout abòne nou yo ki toujou pran tan, ki gade videyo nou yo, ki toujou pataje, ki toujou kite de kòmantè. Nou voye yon gwo bizou pou abòne nou yo ki Chili, ki Brezil, ki Etazini, ki patou nan mond lan, nou voye salye w, ok? Nou di w mèsi a ou menm ki pral gade videyo a, ki pral kite yon kòmantè. Bizou, a yon pwochèn videyo. Bye bye.